Nan kad misyon Polis Nasyonal la ki se pwoteje ak sèvi, Komisarya Leyogàn nan, sou lidèchip komisè Alix Appolon, te akonpanye divès manm nan popilasyon an ak ajan BSAP ki t ap manifeste nan okazyon 7 fevriye. Manifestan yo te defile nan divès ri nan komin nan, sou gwo dispozisyon sekirite ajan lòd yo. Jounen manifestasyon sila a te pase san gwo ensidan. N ap soulinye, sèlman gen kèk endividi ki te deside simen latwoublay, kote yo te kalonnen yonn nan bakòp PNH la ak kout wòch. Akòz aksyon sila, lapolis te oblije reyaji nan lanse kèk gaz lakrimojèn nan lide pou reprann kontwòl sitiyasyon. Anpil kout bal. Polis Nasyonal la atravè komisarya Leyogàn nan raple tout moun Leyogàn gen dwa pou yo manifeste libelibè, men li p ap tolere okenn zèfèyis ak zagoloray vin kraze, piye ak boule byen moun nan site a.